Ayiti referandòm, Ayiti manifestasyon. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Ayiti Aktyalite. Medam, mesye, gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen, yè a, sektè demokratik la, li menm li bay yon konferans pou laprès, selon Mèt André Michel ansanm avèk ansyen senatè Nenel Cassy, yo menm, yo deklare, yo di yo pral mache nan tout peyi a, yo pral fè yon toune nan tout peyi a pou pale ak pèp la, pou yo pa al vote, pou yo pa al patisipe nan referandòm ki gen pou fèt 27 jen k ap vin la. Selon Mèt André Michel, li fè konnen Jovenel Moïse ansanm avèk 5 lòt moun mete tèt yo ansanm pou yo chanje konstitisyon an pou pa gen pwosè sou ki fèt sou lajan Petro Caribe ki boule an. Nou konnen kòb sa konbyen milya de dola, 4,5 milya de dola ki gaspiye sou pouvwa Martelly an ansanm avèk pouvwa Privè a rive sou pouvwa Jovenel la, ebyen, Mèt André Michel, nou konnen se avoka pèp la, e se avoka sektè demokratik lan, pòtpawòl sektè demokratik lan, li fè konnen nèg yo mete tèt yo ansanm pou pa gen okenn pwosè ki fèt sou lajan Petro Caribe a. Ebyen, Nenel Cassy li menm li di yo gen yon toune y ap fè nan tout peyi a, nan tout seksyon kòminal ki nan peyi Dayiti pou yo sansibilize pèp la pou yo pa al vote nan referandòm ki gen pou fèt 27 jen an. Ebyen, Nenel Cassy li menm li di ke depi se kote yo mete aparèy yo pou yo kapab fè referandòm nan, pou yo kapab mete dife nan yo, ebyen yo anonse pou pèsòn moun pa lwe gouvènman kay pou yo kapab fè sa k rele referandòm nan, paske referandòm sa s on referandòm fo mamit, s on referandòm malatchonn, selon Nenel Cassy ansanm avèk Mèt André Michel, ebyen yo di pèp la p ap patisipe nan referandòm malatchonn sa a, paske konstitisyon 87 la li rekonèt, li pa rekonèt okenn referandòm. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen nou konnen referandòm nan li menm, jou ap mache, jou yo ap kouri, genyen yon avyon ki debake ak plizyè lòt aparèy sansib pou kapab òganize referandòm nan 27 jen k ap vin la, selon senatè Atibonit la, senatè Youri Latortue bò kote pa li, li fè konnen referandòm nan li p ap posib nan vil Gonayiv paske yo gentan pran dispozisyon pou yo kouri dèyè referandòm sa a, paske referandòm sa a se yon referandòm malatchonn ke li ye. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen nou wè kòman militè dominiken yo kanpe bò rivyè Masak, yo ap fè presyon sou ayisyen yo, nou konnen gen yon baraj ki prevwa fèt sou rivyè Masak pou ayisyen yo kapab jwenn dlo pou yo kapab wouze jaden yo nan plèn Maribawo ki nan Wanament, ebyen dominiken yo, yo menm yo move kon kong, yo di Ayiti pa gen dwa fè kaptaj, ebyen bagay sa fè yon gwo pale anpil antre 2 peyi yo, ebyen dirijan 2 peyi yo, yo chita ansanm, yo fè yon rankont, nou poko konnen sa k sòti nan rankont lan pou yo kapab jwenn yon solisyon avèk kriz militè dominiken yo avèk ayisyen yo ki bò rivyè Masak lan. Ayiti Sante, nou konnen selon Inivèsite Kiskeya, yo di yo sispèk plizyè ka sou kanmpous la. Ebyen, toujou nan sa ki wè ak sante nan peyi Dayiti, ebyen, Ayiti aksèpte don vaksen ki rele AstraZeneca a kont kovid 19 la. Nou konnen plizyè peyi, yo menm, yo poko asèpte kesyon vaksen AstraZeneca a, ebyen Ayiti li menm, li anvi sa pase tout lòt peyi, Ayiti li menm li aksèpte sa k rele vaksen kont kovid 19 la, kont kovid 19 la ki rele AstraZeneca a, ebyen trè byento. li pral sou mache ayisyen an, ebyen yo pral kòmanse vaksinen moun an Repiblik Dayiti kont kowonaviris. Vaksen sa rele AstraZeneca, ebyen nou konnen e malgre kowona a pa twò frape nou an Ayiti, ebyen yo ale, yo pran asèpte don vaksen sa. Kounye a kesyon k ap poze, èske Ayisyen pral pran vaksen sa? Vaksen sa nan plizyè lòt peyi, gen moun ki pran vaksen sa, ki mouri. Èske Ayisyen yo, yo menm, yo pral aksèpte pran vaksen sa yo menm kont kovid 19 la? Nou konnen Ayiti, nòt ki te sòti pou Ayiti, nòt yo te trè pozitif sou zafè kowonaviris lan. Nou konnen Ayiti se yonn nan peyi ki te mye e pwoteje ansanm avèk kowonaviris la. Ou konnen Ayisyen yo renmen fè ti resèt yo, ebyen kowonaviris lan pa t twò frape nou, ebyen koulye la e pouvwa a li menm li aksèpte don sa pou yo kapab voye vaksen an Ayiti pou vin vaksinen moun kont kovid 19 la. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen e. Bò kote pouvwa an plas la, yo di wè pa wè jan sa ye a, yo ap arive fè referandòm nan kanmenm, ebyen yo di referandòm nan pou 27 jen pa gen moun pou ki fè referandòm nan li menm li pa fèt. Bò kote pa senatè Joseph Lambert, senatè Sidès lan, prezidan chanm sena a, li fè konnen pou pèp la rete mobilize pou yo pa patisipe nan referandòm sa, paske son referandòm gagòt. Ebyen, bò kote pa senatè a, li fè konnen yo pa gen dwa depanse lajan peyi a konsa, yo konnen referandòm nan se pa yon referandòm k ap reyalize, poukisa yo oblije gaspiye tout milyon sa yo pou yon referandòm ki p ap menm reyalize andedan peyi a, ebyen, senatè Lambert li menm, Li konseye pèp la rete lakay yo e pa al patisipe nan referandòm nan paske referandòm sa son referandòm malatchonn. Bò kote pa Sena ewopeyen an, yo fè konnen yo di Jovenel Moïse pou l kapab rèspèkte konstitisyon an, sa konstitisyon an di pou l kapab rèspèkte sitou atik 134-2 a ki rekonèt pouvwa prezidan fini depi 7 fevriye pase a, li kontinye kenbe pouvwa a pou l kapab regle zafè li, ebyen nou konnen e yo mande prezidan an pou l kapab rèspèkte konstitisyon an. Yon lòt bò, Depatman Deta ameriken an li fè konnen Julie Chen li fè konnen ke Ayiti li pa nan referandòm avèk Ayiti, ebyen son eleksyon rapid pou yo kapab òganize andedan peyi a yon eleksyon ki pa twò lwen. Men nan kriz sa nou gen ensekirite an k ap vale teren, kidnaping nan pa janm sispann nan peyi Dayiti, èske eleksyon ka fèt nan yon andwa ki pa gen ensekirite, èske pèp la pral pran lari pou al vote nan dat yo prevwa ki pral gen eleksyon an, ebyen se yon kesyon anpil moun ap poze nan lakou peyi Dayiti. Medam, mesye, pa bliye ou sou chanèl pa w la Haïti Actualité, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi like. Si poko abòne, nou mande w tanpri toujou abòne avèk chanèl la, ankouraje nou, peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Medam, mesye, nou di w mèsi. Se la nou mete yon fen nan jounal la apremidi an. Nou di w tanpri toujou abòne, pataje, kòmante epi like. N ap di w orevwa epi babay.